Medam, mesye, bonjou, bonswa, nou salye tout fanatik Pale Ayiti, oditè, oditris. Ann ale, dosye Etzer Emile la ap fè anpil pale la, apre sa, apre genyen anpil pawòl k ap kouri fè kwè pwofesè Etzer Emile li pral poze kandida pou prezidan peyi a. Ebyen, gen moun tou ki kritike pwofesè a, yo fè konprann pwofesè a se pitit sistèm nan. Nan yon deklarasyon Stanley Lucas te fè, deklarasyon sa fè anpil pale sou rezo yo, kote Stanley t ap fè konnen Etzer Emile pa yon moun pou nou fè konfyans, piske li deklare Etzer Emile se sistèm nan ki kreye l. Li di se nèg ki nan sektè prive a ki kreye l, e kèlkeswa moman li ta rive prezidan peyi a, li pa pral nan enterè moun ki vilnerab yo, sa vle di moun ki nan klas mwayèn yo. Ebyen, apre kritik sa, anpil moun tou yo te fè konprann Stanley Lucas pa t ap byen pale, piske gen anpil jèn ki kwè nan Etzer Emile, yo fè konprann Etzer Emile se jan tout aksyon li poze, se yon jèn li yo kwè ki kapab vini yon bon prezidan peyi a. Alò, deklarasyon sa Stanley fin fè a la, gen plizyè jounalis ki reponn Stanley. Ban m pase pou pèp la tande, ban m pase yon ti moso nan deklarasyon Stanley Lucas, ebyen, ki t ap kritike pwofesè Etzer Emile, ebyen, kote tou gen plizyè jounalis ki reponn Stanley Lucas. M ap tounen, medam, mesye, rete branche. Ann ale, ban m tande deklarasyon anvan Stanley Lucas. Yo poze Etzer Emile yon kesyon trè klè. Wi. Yo di w se yon kandida a la prezidans an matyè de kowoperasyon, si w vin prezidan demen maten, kisa w ap fè? Epi nan repons ke l bay la, ou wè se yon nèg k ap rakonte istwa. Misye di w li pral mete yon komite devalyasyon. Bon, w kandida a la prezidans, ou pa konnen kisa w pral fè. Sa montre w ke misye, pèmèt mwen, pèmèt mwen fin sa. Y ap manje w, wi. Sa montre w ke misye se yon kandida sistèm nan, se yon restavèk Reginald Boulos ke l ye. Machin ke l ap woule a, se Reynold Deep ki ba li li. Misye pou le statu quo, kesyon pou l reponn nan, l pa ka reponn li. Fò w di konsa ke kòm kandida a la prezidans, nan kowoperasyon, men sa m pral fè. Jan misye reponn nan, l pa reponn, ou wè se yon ti restavèk sistèm nan ke l ye. Y ap manje w. M tou di w sa, y ap fini pa manje w. Paske chak kote w pase, y ap manje w. Ban m di w yon bagay. E misye se yon nèg, ou konnen mwen menm kòman m ankourajan anpil depi m wè yon jèn ki parèt, se yon jèn ki bon, m se yon nèg k ap ankouraje w. Si w al sou kont Twitter mwen, w ap wè ke lè misye pibliye liv, depi m fin li liv lan, mwen menm, m lage misye nan labou. Ou pa ka ekri yon liv ki di Ayiti a chwazi d'être pauvre, epi anndan liv lan, pa gen okenn kote w eksplike kòman oligak yo mete Ayiti avèk tout pèp la nan mizè. Sa vle di ke w se yon ti restavèk sistèm nan. Ou se restavèk Boulos, machin ke w ap woule a, se Reynold Deep ki ba ou l, ou pa ka pale de sistèm nan. Kote m pral avèk ou? Klè. Yon sistèm ke n ap eseye kraze epi w restavèk li, kote m pral avèk ou? Klè. E sa nou konnen l deja, nou konnen ki. Ou wè yo poze misye kesyon an, si demen maten ou kandida a la prezidans, ou vin prezidan, kisa w ap fè an matyè de kowoperasyon? Donk se yon kandida ke w ye, rezon ki fè ke w kandida, ou wè Trump lè l te kandida, li di w li pral depòte moun, li di w li pral met tarif an matyè de kowoperasyon, men kisa l pral fè Lewòp peye, li klè. Klè. Epi 86 milyon moun vote pou li, ou pa wè malandren an li pa ka di anyen. M pa nan griyen dan avèk yo mwen menm, depi w nan sistèm nan m pa nan griyen dan avèk ou. Se sa m di w wi Stanley. Y ap fini pa manje w. Y ap manje w. E pou sa yo pa vle wè m wi. Egzakteman. E pou sa yo pa vle wè nou. Paske pawòl yo dirèk, yo klè epi l presi. Li pa ka reponn. Kesyon an poze. On sistèm ki la, k ap touye on pèp, k ap fè san pèp koule, k ap eksplwate pèp la nan eksplwa kòb taks pèp la se pou pran plezi nèg yo tiye. Yes. Non, non. Donk, ann antre non. Bagay sa a, lè m gade l la, monchè. Epi, ou konn sa k pi rèd lan? Wi. Oligak ouvè radyo bay tout nèg sa yo, lè Etzer Emile, lè Jerry Tardieu, lè Jacky Limac, lè Jocelyn Privert, tout se kandida sistèm nan. Wi. Ok. Men ou genlè pa wè kiyès k ap fè yo pase tou. Ou genlè pa wè nan ki emisyon y ap pase tou. Non men depi ou wè kote yo pase ou wè se oligak k ap ouvè pòt mikwo pou yo. Ou pa konprann? Klè. So, nou menm n abitye, n abitye a nèg sa yo e nou menm nou toujou kanpe anfas sistèm nan. Depi 95 n ap goumen avèk. Egzakteman, e nou vin wè nèg yo, e popilasyon an tou vin wè nèg yo ankò enpe mye, ebyen lan figi yo, e lan moman n ap pale la. E. Gon patnè ki rele Jerry Tardieu. Kisa w kapab eksplike pèp la de Jerry Tardieu, Stanley Lucas, k ap parèt nan figi moun, k ap pale nan figi moun, m konnen w konn nèg yo. Ok. Wi. Premye bagay la se ke lè prezidan Jovenel Moïse te la, misye te gen yon lotèl nan Petyonvil la, pèsonn pa konn kijan l bati l, kote l jwenn kòb pou bati l. Epi misye vin gen yon pakèt dèt, misye di prezidan an konsa pou l fè dèt yo tounen kòmsi aksyon pou li nan Bank Nasyonal de Kredi. Ok. Depi lè sa a, misye pa vle wè prezidan an. Koulye a, lè prezidan ap fè konstitisyon, etan done ke misye se yon depite verite inite, donk li se restavèk oligak blakawout yo, misye te kòmanse sabote prezidan an. Ok. Nan referandòm nan, li sabote prezidan an li menm ak Ato ki sòti nan verite inite anndan paleman an, nan bidjè ke prezidan ap eseye fè pase, nan dosye kouran elatriye. Donk premye bagay pou konnen ke kòm depite verite inite ke misye ye, misye se yon restavèk oligak blakawout yo. Misye restavèk tou oligak gwoup de Boudon yo. Ok. Koulye a, lè misye vin, Ariel vin monte, tout nèg sa yo vin monte, fò pa bliye, Ariel se verite inite, Fils-Aimé se verite inite. Misye pran 50 milyon de goud kach nan men Fils-Aimé an desanm 2024 pou referandòm, li pa janm fè anyen avèk li. Ok. Depi w gade misye, fò pa bliye ke ou gen dwa mete, pwobableman achiv ou bon, ou gen dwa mete atik yo sou ekran an. Se misye ki anpwazone Preval pou oligak blakawout yo. Lè Preval pa prezidan ankò, li di oligak blakawout yo kot kòb blakawout pa m, nèg yo voye misye anpwazone. Oditè ou ka gade l wi m konn achiv, achiv ou bon. Lajistis te odisyone misye pou asasina Preval, lanmò Preval. Ok. Ou gen dwa montre oditè yo atik Le Nouvelliste lan, m pa konn si w gen l nan achiv ou e Busta. N ap bay pèp la wè yon bagay wi Stanley, n ap bay pèp la wè yon bagay. Paske gen 2 bagay ki enpòtan pou konnen. Misye nan touye Preval, Jerry Tardieu nan touye Jovenel. Nan ka Preval la, se misye oligak yo te voye anpwazone Preval. Misye ta Preval, misye genlè anpwazone prezidan epi la menm li deplase prezidan an tonbe. E pou sa lajistis te odisyone misye e ou pral remake ke nan lanmò Preval la, lè dosye otopsi prezidan an sòti nan lari, finalman pou dosye a pa vin piblik, oligak yo achte otopsi a pou 3 milyon dola ameriken. Lè yo pral antere Preval, yo pa antere l nòmal. Yo fè yon twou ki fon tankou yon pwi, yo lage kadav, yo lage beton dabò, yo lage kadav la, apre sa yo mete beton pou sou kadav la pou moun pa vin fè lòt otopsi dans le futur pou wè sa k touye Preval tout bon. Gon atik Le Nouvelliste sòti ki rele Mort de Préval, le député Jerry Tardieu auditionné. E pa mwen menm k ap envante l, si achiv ou bon ou ka montre Busta. Wi, pèp la ap gade l la. Dezyèm bagay la, misye enplike nan tiye prezidan an. E si achiv ou bon, ou ka montre oditè yo kopi manda. Tande wi. Yo fè depi le 9 jiyè 2021, kopi manda sòti pou Jerry Tardieu pami moun yo konvoke ki enplike nan tiye prezidan an. Yo te konvoke Jerry Tardieu, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe, Steven Benoît depi le 9 jiyè gen manda pou yo. Nou jwenn, nou menm nan ankèt popilè a, nou jwenn kopi manda sa yo. Ou gen dwa montre oditè yo kopi manda a, m konnen m te voye lontan ba ou, pwobableman ou gen yo nan achiv ou. Nèg y ap eseye fè manda sa yo disparèt. Jerry ni nan tiye prezidan Preval, li nan tiye prezidan Jovenel, toujou pou menm dosye a, dosye kouran. Men ni. 2 prezidan ki asasine, kòm mwen te di nou yè medam mesye, 2 prezidan ki asasine an Ayiti ke non Jerry Tardieu ladan l e ou wè l ap fè maskarat lan figi nou. Nou kapab konprann petèt kisa ke y ap batay kont Chanel Busta John, y ap batay kont Stanley Lucas, y ap batay, ebyen wi, paske yo pa vle ke nou konprann sa k ap pase, nou di nou p ap pran menm bagay la lan men nèg yo ankò. Fòk nou wè bagay yo devan nou e batay yo devan nou pèp ayisyen. Men yo devan nou Jerry Tardieu avèk 2 asasina sou non Jerry Tardieu medam e mesye. Ou mèt kontinye frèm. Donk, se pou sa m di w oditè, tout tan m ap di w goumen ke n ap fè a, se yon goumen pou kraze sistèm nan. Rezon ki fè nèg yo rayi m, mwen m pa nan konpwomi, m pa nan dyalòg, m pa nan konpwomi avèk yon sistèm ki mete pèp la nan mizè, ki tiye yon prezidan. Depi 61 mwa la, yo pran lajistis, yo pran egzekitif lan, y ap manipile jij, Sistèm sa a se yon grenn bagay ke w ka fè avèk li, kraze l. Ou pa kraze l, ni dyaspora, ni pèp pa gen avni nan peyi Dayiti. Donk nou menm, nou klè nou menm nan goumen ke n ap fè a. E pou sa gen de nèg, mwen wè gen de nèg k ap vin ban m presyon, bagay. Depi w pa nan jistis pou prezidan an, w ap mache a sistèm nan. Depi w pa nan jistis pou prezidan an, w ap pale de amnisti pou nèg ki tiye prezidan, w ap eseye kache peche anndan lajistis pou nèg ki tiye prezidan, pa gen anyen m ka regle avèk ou. Se pou sa m di w nèg, ou vle nou goumen, fò w klè nan afè jistis pou prezidan an e tantativ dasasina premyè dam nan. Donk mwen menm, m gen 63, 61 mwa la m ap goumen, e 7 septanm m pral fè 62 mwa pou nou jwenn jistis pou prezidan an. Ou wè ankèt popilè a tèlman kwoke nan gòj yo, paske se atravè ankèt popilè a gon pakèt bagay ke dyaspora a avèk peyi a vin dekouvri nan ankèt popilè a. Se pa mwen menm sèl ki nan ankèt popilè a. Mwen menm se mwen menm ke w wè k ap ki mennen, ki kòmanse, k ap goumen pou ankèt popilè a. Men lè m kòmanse ankèt popilè a, gon pakèt moun ki vin jwenn mwen. Gen jij k ap voye dokiman ban mwen, gen uisye k ap voye dokiman ban mwen, gen moun nan diferan sektè nan sosyete a k ap voye bagay pou mwen. An ou panse m te ka jwenn tout dokimantasyon sa yo pou kont mwen? Se moun nan sosyete a ki konprann ke pou bati yon sosyete, il faut le régime de la loi. Il faut l'égalité des citoyens devant la loi. Donk se tout moun sa yo ki ban m kontribisyon pou m mennen ankèt popilè a wi, ki fè nou dekouvri 85 pousan moun ki enplike nan tiye prezidan an wi. Ou gen dwa monte sou Google oditè, make lis an kreyòl, lis pasyèl asasen ki touye prezidan Jovenel Moïse. Monte sou Google, make li an kreyòl, lis pasyèl asasen ki touye prezidan Jovenel Moïse. Gras a ankèt popilè a, gen apeprè 85 pousan ladan yo ke nou jwenn. E sa k pi rèd lan, de tanzantan n ap jwenn yo. Mezanmi, èske si se pa t ankèt popilè a? Se ankèt popilè a ki fè nèg yo panike. Pa egzanp, le 15 me, se ankèt popilè a ki panike nèg yo. Epi w wè nèg la deklare ke kanè prezidan an nan men Pierre Espérance. An ou panse se konsa l sòti a? An ou panse se konsa l sòti a? Se dekouvèt ankèt popilè a ki fè ke oligak yo voye André Michel avèk Dera nan kabinè denstriksyon al tande sa Jean Monard ap di. Panike yo panike. Tèlman nou rive sou yo. Egzakteman. Wè depi 61 mwa n ap poze yon kesyon, poukisa jij nan peyi Dayiti refize poze kesyon kiyès ki finanse touye prezidan an? Ou wè tout jij ki pase sou dosye a nan an Ayiti refize poze kesyon sa a, kiyès ki finanse pou touye prezidan an? Ou menm k ap tande emisyon ou gentan konn kiyès. E ou konn rezon ekonomik ki fè ke yo tiye prezidan an. E pa se prezidan an t ap koupe tout kote nèg yo t ap vòlè nan kouran, nan wout, nan telefòn, nan APN, ladwann. Nèg yo tiye prezidan an pou rezon ekonomik. Tout nèg, tout fanm k ap tande radyo a la oubyen k ap tande YouTube la, ou konnen rezon ki fè nèg yo tiye prezidan an, se pou kontra yo. Nèg yo te di prezidan an pandan l vivan, si l kontinye nan afè kouran sa a, y ap touye l kanmenm. E yo touye l vre. Egzakteman. Nèg yo touye prezidan, yo asasine prezidan, e jodi a ou wè se nèg sa yo ki nan lari avèk yon pil moun dèyè yo k ap vann pèp la yon manti e mentnan zye nou menm nan entènasyonal la nou wè klè nèg yo t kapab achte mikwo an Ayiti men yo pa kapab achte nou e se petèt sa ke moun sa yo fòk nou kwape moun sa yo nan sosyete an, fòk pèp la konnen ke moun sa yo pa gen plas yo nan sosyete an Stanley. Absoliman Busta. E se pou sa, depi yon moun se dè lajan e dè pouvwa ke w ye, ou pa ka mennen dosye chanjman peyi a. Si w dè pouvwa, lajan, ou pa ka mennen. Tout moun k ap chèche chanjman nan yon peyi, se pa dè pouvwa, lajan w ye, ou dèyè chanjman an. Kisa w dwe fè pou chanjman an, pou kraze sistèm nan? Wè lè Trump t al nan eleksyon la a, li gen lajistis dèyè l, li gen tout moun dèyè l, ou pa wè l kanpe sou sa l kanpe a? Wi. Pa zafè pa Trump ke l ap regle, men nou menm fò nou aprann regle afè pa nou tou. Egzakteman. An, nan ki negosyasyon pou w ye avèk yon pouvwa k ap trete pèp nou tankou esklav sou plantasyon? Kisa w ka diskite yon pouvwa konsa? Anyen. Ou wè nan peyi, yon seri de peyi kote ki gen sistèm sa a tankou Bengladèch, tankou Nepal, tankou Salvadò, yo kraze sistèm nan pou vin yon bagay ki nouvo. Klè. An ou panse se nan eleksyon ou pral la a? De nèg ki fin ba w peyi lòk, nèg yo touye yon prezidan, yo sot pase 61 mwa la a, chak mwa y ap touye 600 moun, yo vòlè 5 milya de dola ameriken an 61 mwa, yo siyen pou 11 milya de dola ameriken kontra ilegal, epi w panse nèg sa yo pral fè eleksyon, epi demen maten pou gen yon prezidan ki ka jije yo? Ebyen w mèt foure dwèt nan je w si w panse se eleksyon k ap fèt la. Wi, men c'est exactement, Stanley. Paske la, sa k ap pase an Ayiti a la, nou pa ka apwouve l an oken ka, Stanley. Li pa ka apwouve pa pèsonn. Donk nou menm se pou sa pozisyon nou toujou klè wi. Pozisyon nou tèlman klè o nivo politik e nan kad ankèt popilè a pou jistis, ou wè nèg yo voye nèg vin atake nou. Mesye, m wè yon malandren parèt nan semèn nan la. Nèg la parèt wi, tande, oditè, ou menm k ap swiv emisyon sa yo. Se devan w bagay yo pase nan tribinal federal Miami. Lè yo ta pral kondane John Joël Joseph pou l pase tout rès vi l nan prizon, premye bagay John Joël Joseph fè, li mande padon a Martine Moïse, li mande padon a la famille Moïse, li di l pa t dwe fè sa. Apre sa, yo kondane l a la prizon a vi. Dezyèm bagay la, nan tribinal federal Miami, nou te wè temwanyaj medsen lejis lan, doktè Demorcy. Se li menm ki fè otopsi kadav prezidan an. Gon rapò 13 paj ke l detaye nan tribinal federal Miami. Li montre 12 bal ki touye prezidan an e kijan bal yo touye. Epi pou yon nèg rive nan mikwo, m pa konn ki sektè k voye w pou di yo tchake prezidan a kout kouto, pou w ka envante manti pou atake moun ke sistèm nan gen pwoblèm avèk yo. Fò w odasye anpil wi pou fè sa. Klè. Klè. Sa vle di ke nan tribinal federal Miami yo ba w tout detay yo men kijan nèg yo touye prezidan an. Pa gen afè kouto ditou ladan l non. M di w nèg la nan yon emisyon l parèt, m pa konn konbyen kòb yo peye l pou sa. Men l parèt nan emisyon an, li di w sa kout kouto yo tchake prezidan. Nèg yo vrèman anraje wi. Epi pou di m tout sa k fèt nan entènasyonal la la. E gon lòt, gon lòt. Menm vye pwopagann Pastè Christian Emmanuel Sanon te peye kèk jounalis pou y al bay manti nan radyo aprè asasina prezidan, gen youn k al repete menm manti yo pou atake Martine Moïse wi. E atake pitit prezidan an tou wi. E pou m montre w nan ki eta peyi nou an ye, pou yon nèg ou ka parèt nan radyo, nan yon mikwo radyo, ou touche pou di w sa, a monchè w se yon danje. Oh! Ou kwè te gen nèg ki te di. Se pou nou menm nan dyaspora a e nou menm ki t andedan peyi a, gras a Fouco, gras a ou menm, gras a Jimmy elatriye, nou pa t ap swiv sa k ap pase, tout temwanyaj ki sòti nan tribinal federal Miami. E sa k pi rèd, yo jwenn tout nèg yo koupab. Tout koupab. Men nou konnen ke. Bò isi a pa gen griyen dan, yo tout pral pase rès vi yo nan prizon. Men, nan menm sa w ap. Epi nou menm, nou jwenn de jij koupyon, ke de zoligak e de politisyen kriminèl nan peyi Dayiti peye pou fè tenten. Epi w jwenn de nèg nan mikwo ke menm oligak ki fin tiye prezidan an bay kòb pou al envante istwa. Sa mwen m pa konprann li. Men an menm tan tou, m ap felisite dyaspora a, paske dyaspora a anba live YouTube, lè y ap pale tenten sa yo, dyaspora a korije kaye yo pwòp. Yo mete pou yo. A, lè m di w sa, anba paj YouTube, kote nèg ap envante istwa sa yo, m di w dyaspora a mete pou yo. Bravo, bravo, bravo. Non, paske nou menm k ap viv nan entènasyonal la, se pa menm moun an Ayiti yo, paske yo gen dwa pale. E, gon nèg ki pibliye anpil sou kesyon sa a, m felisite misye, e, Soto Gran Bwa, gen yon lòt ki rele Etienne Chera, m wè de tanzantan l pibliye sou sa tou, gon twazyèm. Men gon moun, m wè gon jwèt ke l ap fè la, m pa konprann. On moun ki rele Fredelin Physicien. Ou konprann? Li gon mòd l ap kopye bay moun, m wè l al kopye yon seri de bagay, epi l al repwodui yo, epi gon pakèt bagay pou pwoteje kriminèl l ap retire. Sa pa ka fèt tande Fredelin Physicien. Men Fredelin pa. Mwen m ap veye tout wi. Ou konnen nou menm n ap monitoring tout bagay. Wè si m pa kenbe la a pandan 61 mwa. Bon, pou sa mwen pi bèl egzanp mwen renmen pran, se gras a ou wi. Se lè Leslie, ou sonje lè Leslie Voltaire t ap eseye, lè sa a potko gen pwosè nan tribinal federal Miami an potko fèt. Ok. Donk, e se ankèt popilè a ki t ap bay yon pakèt detay ke moun pa konnen. Koulye a, pandan Leslie Voltaire prezidan KPT a, Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon, koulye a misye gen yon montaj ke l t ap fè avèk Vètilè ki nan Pitit Desalin, ki te nan KPT a. Nèg yo t ap eseye lage sòlda kolonbyen yo. Ou sonje Busta? Wi. Si se pa nou menm ki vin la a, nou di tout moun leve kanpe. Nèg yo ta pral lage sòlda Kolonbi yo, ou gen videyo a petèt, yon lè wa pase l. Sòlda Kolonbi yo tèlman konnen yo pral lage yo desann nan tribinal a malèt wi. A malèt. Se nou menm. Epi koulye a, yo pa lage. Oditè, kèlke mwa aprè, nan tribinal federal Miami, nou pral tande Kolonèl Mike k ap esplike ke, avèk Palacios Palacios, efektivman, sòlda ki nan men nou yo patisipe nan tiye prezidan. Epi Leslie Voltaire avèti lè ta pral lage yo wi. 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 Men petèt sa nou di. Si se pa ou Busta ki ban m chans pase la a pou m esplike pèp la, men sa nèg y ap eseye fè. Jou sa a yo te lage sòlda yo. Klè, paske nèg yo te gentan prepare, bon nèg yo, yo te gentan pwomèt yo y ap kite, tout vini avèk malèt yo, fè ti tèt yo, kale bò. Yo tout te gentan prepare pou yo pati. Ebyen se sa m di nou an, si nou menm nan dyaspora, nan entènasyonal la, Stanley, pa t rantre anndan batay sa an Ayiti, dat sa nèg yo vire Ayiti tèt anba wi. Oh, si se pa nou menm nan dyaspora a, patikilyèman e moun ki t ap goumen pou jistis sou YouTube yo, ki ap montre pèp la detay pa detay epi ankèt popilè a ke yo toujou envite atravè mwen menm pou vin bay detay yo. Paske lè bagay sa ap pase, gen yon korespondans ke nou menm, yon moun fè nou jwenn, anndan ministè dè zafè etranjè, Leslie Voltaire depi an out 2024 l ap negosye pou lage sòlda Kolonbi yo. E te gen afè kòb ladan l, nèg yo touche. Yo touche. Yo touche. Paske nèg yo te gentan byen prepare yo, byen òganize yo, yo al benyen, gade yo met pafen sou yo, yo pral rantre lakay yo. Mezanmi, mwen di w, bon ok, an nou ale avèk konstitisyon ke Jerry Tardieu ta pral plake nan figi moun yo ki t al dèyè moun pou te vin sinye, pou yo vin plase l nan figi pèp la. Pandan ke pa genyen chanm sena, pa gen chanm depite, ebyen ou wè Jerry Tardieu ki te goumen avèk prezidan Jovenel Moïse li te di non, pa genyen, chanm sena pa konplè, chanm depite pa la, ou pa ka vin pase yon referandòm lan figi moun ki te kanpe ki t ap goumen avèk prezidan. Pandan pa gen menm ni prezidan, pa gen sena, pa gen anyen, pa gen okenn enstitisyon ki legal, tout ilegal, ou wè li menm li ta pral vin pase yon konstitisyon pou oligachi an. Kòman w twouve sa? Stanley, pale avèk pèp la. Fò pa bliye Busta, nou te gen yon prezidan konstitisyonèl ki te fè yon travay valab, li te mete de moun valab nan yon komisyon endepandan ki te gen ladan l ansyen prezidan kou de kasasyon, ansyen prezidan de la repiblik Boniface Alexandre ki te fè yon bèl travay. Paske lè misye t ap fè travay la anndan komisyon an, ou sonje yo te fè yon premye draf, atravè premye draf la, yo distribye l, anpil moun fè kòmantè sou li, menm nou menm nan dyaspora a, nou te. N ap kontinye e genyen youn nan moun ki kritike sila yo k ap pale Etzer Emile mal, se Rudy Sanon, ebyen ki fè kwè fòk moun sispann pale Etzer Emile mal piske pwofesè a pa t janm okipe yon plas nan leta, li pa t janm prezidan, li pa t janm senatè, li pa t janm depite. E se kounye a li vle rantre kò l pou l ede peyi a, m pa kwè yon moun ta sipoze ap kritike l. Se sa ki fè Rudy Sanon voye yon mesaj klè bay sila yo ki ap kritike pwofesè Etzer Emile. Ban m pase deklarasyon Stanley Lucas, Rudy Sanon, vwala, n ap tounen. Mwen wè gon bann nèg la k ap kalonnen Etzer Emile. Ou wè m sot di yon zanmi la pou al fè pwopagann Etzer Emile anba live mwen an. Men poukisa se Etzer Emile pou m, si m ap fè chwa kalonnen, poukisa on nèg m poko wè l alèv, poukisa se li m chwazi pou m kalonnen? Poukisa e li m chwazi pou m kalonnen? Pandan ke sa k te la deja k fè prèv yo, ou pa okipe yo. Kounye a, n ap de twa grenn ki vle parèt tèt yo. Paske fòk gen lòt moun ki vini vin fè politik ann Ayiti. Paske moun ki la avan yo pa bon. Pi fò lan yo pa bon. M p ap di tout. Men kounye a, kijan nou vle ke si gen kèk grenn moun k ap parèt la, gen de nèg k ap pale de chanjman d'Ayiti, epi e moun sa yo n ap kalonnen? Esplike m. M pa gen pwoblèm ke ou kalonnen yon nèg ki te la deja, ki pa, ki fè plizyè gouvènman, k ap fè politik lontan, pati politik li pran pouvwa, oubyen l asosye anndan pouvwa. M pa gen pwoblèm ke w kalonnen moun sa, paske efektivman moun sa patisipe lan detwi la a. Men kijan yon nèg ki poko okipe yon fonksyon anndan Leta, ki ta gen aspirasyon pou l ta vin brige yon m pa konnen yon pòs anndan Leta, epi se sou moun sa m mande anraje. Moun nan pa gen, moun nan pa gen kaje, moun nan pa gen kazye jidisyè kriminèl, li pa gen kazye vòlè, epi se lan bounda l mwen lage. Sa di donk nou vle, anndan pèp sa, nou vle se menm kokorat yo ki pou ret la k ap fè politik. Se sa nou vle. Gon pakèt nan nou. Se mande pou nou mande lòt moun vin la, paske si nou pa chache lòt moun, moun ki bon yo, kilè n ap jwenn yo? Se yon resiklaj de menm nèg ki kraze Ayiti yo, se nenpòt lè eleksyon fèt la, se nèg sa yo nou pral resikle. Se yo nou pral resikle paske se yo menm ki vini a 98 pousan, 99 pousan se yo k la. Tout regwoupman ou wè, tout sou lòt non, tout nèg ki gen non, k ap chanje non, a leksepsyon de de twa pati ki estime ke yo pwisan, yo pa bezwen yo asosye avèk moun, apre sa tout regwoupman ou tande yo se menm moun yo ki fè tout regwoupman yo. Se menm moun sa yo ki separe leta a avèk Didier Fils-Aimé. Menm yo menm nan. Se menm yo menm ki separe lan pak de gouvènabilite. Se yo menm. Se yo k minis la. Gen pati politik yo k gen minis, gen direksyon jeneral. Ladwann, APN, FNE, e tout sa n konnen m konnen yo. BMPAD, bagay sa yo. Se lan men pati politik yo ye. OAVCT. Sèl OAVCT ki lan men sosyete sivil la, paske OAVCT lan men Gédéon li ye. Gédéon Jean. Apre sa tout lòt bagay ki gen la yo pati politik wi ki gen yo lan men yo. Ou konnen se lè menm, on ti sèk visye, ki bay menm moun yo, se yo tout ki fè regwoupman la, pati politik. E yo pral chanje nan mantalite yo, kòm yo te fè erè lè yo tounen la kounye a la, yo p ap fè erè ankò. Y ap korije peyi a. Non. Sa k gen la, se politik ki fè l. Viv ansanm, tout pil kote nou pa ka ale yo, avyon tounen, moun anndan avyon tounen sadin, e moun ki nan avyon tounen madan sara, politik ki fè l. Politik ki fè l paske tou senpleman, Ayisyen dakò pou yo fè tchoul blan. Tout moun k ap dirije peyi a dakò se tchoul blan yo ye. Anbasad ameriken konvoke yo lè l vle, jan l vle, lè l pi pito. Kijan m ta prezidan yon peyi, m ta premye minis yon peyi, epi konn a gon anbasadè djòl bòkyè Etazini ki konnen l ka konvoke m lè l vle, epi mwen m deplase m ale vre? M deplase m ale vre? Yon sekretè deta ameriken, sa nou rele minis afè etranjè a, Marco Rubio e sa l ye, minis afè etranjè. Li pi gwo chèf ke Didier Fils-Aimé. Lè genyen, men an septanm nan la pral gen Nasyonzini, e kongrè Nasyonzini ki fèt chak fen dane, chak an septanm lan. Se Rubio ki pral pale pou Etazini oubyen se Donald Trump ki pral pale? Se Donald Trump ki pral pale, pa Rubio. Menm jan se Macron ki pral pale pou Lafrans, menm jan se Abinader ki pral pale pou Sendomeng, kòm an Ayiti se Didier Fils-Aimé nou gen, se Didier Fils-Aimé ki pral pale pou Ayiti. Kon lan yerachi dè nòm, lan pozisyon moun, Didier Fils-Aimé pi gwo chèf ke Marco Rubio. Paske Fils-Aimé se yon premye minis li ye, san prezidan. Rubio se yon sekretè deta li ye. Kon a, ki sa k fè lè Fils-Aimé devan Rubio, li tou piti? Li tou piti, pase l devan sekretè deta ameriken an. M konnen Etazini pi gwo peyi ke Ayiti, m p ap pale de, m p ap pale de peyi non. M ap pale de fonksyon. Kon a nèg ki chèf Ayiti a, moun ki prezidan an, lè nou gen prezidan, ki kote yon sekretè deta lòt peyi pi gwo chèf ke li? Ki fè lè yo vin la nou pè yo? Nou prè pou n sèvi yo jiskaske nou fè anbasadè gen pye sou kou peyi a. Nenpòt ti anbasadè kaka, pye l sou kou peyi a. Ki kote bagay sa soti? E dirijan ayisyen yo k fè l wi. Se politisyen ayisyen k fè l wi. Politisyen ayisyen an se yon fyète pou li lè l rankontre yon anbasadè peyi etranje ann Ayiti. Ou wè l kouri ap fè foto pou l mete sou paj li. Kòm jodi a se paj ki alamòd. Ou konprann? Nèg la chèf ann Ayiti, sa k ap pase ann Ayiti pa enterese l. Nèg la p ap dirije pou Ayiti. E bagay sa nou poko ap soti ladan l. Paske moun nou gen la yo, moun yo pa gen pèsonalite. Nou poko ap soti ladan l. M pa mande Ayiti al goumen avèk Etazini, m pa gen foli. M pa mande yon chèf ayisyen kanpe tèt rèd avèk Ameriken. M pa gen foli. Paske nou pa reprezante yon ka lan Venezuela, gade kijan Etazini al arete Maduro lakay li. Kounye a m pa ta ka di yon chèf, m pa ta ka di yon chèf ayisyen pou l kanpe tèt rèd avèk Etazini. Men m ka di yon chèf ayisyen negosye pou peyi a. M ka di yon chèf ayisyen, se Ayiti pou defann. Men chèf ayisyen an dakò l se tchoul. Chèf ayisyen an dakò se tchoul li ye. E tout nèg ou wè k ap goumen la, pi fò nèg k ap goumen la pou vin chèf, swa senatè, swa prezidan, swa depite, swa majistra, yo tout se tchoul blan. Se blan k pral kòmande yo. Poukisa? Paske peyi sa pa janm ka òganize. Peyi k rele Ayiti a pa ka òganize l. Ayisyen an anndan, li pa ka òganize l. Ayisyen an deyò, bon, deyò menm menm menm, s on skandal. Deyò s on skandal. Ayisyen an pran plezi l lan mizè Ayisyen parèy li. Se la l jwenn tout fyète l lè l gon Ayisyen k ap pase mizè. E ou wè fanm anndan sosyete sa? Gade pou nou wè byen. Challenge kokorat paspò a, gade pou nou wè kiyès k ap fè l. Fanm. Se yon sèl vye nèg mwen wè k nan bagay sa. Apre sa gade pi fò moun k ap fè l yo se fanm. Pi fò. Nou al gade byen tout videyo m wè yo, yon sèl m wè se yon gason. Apre sa tout lòt videyo nèt tout se fanm. Kounye a nou gon pwoblèm, nou gon gwo pwoblèm didantite. Kounye a pou m idantifye m, m oblije gon paspò yon lòt peyi nan men m pou m moutre m se yon bagay. Se yon paspò yon lòt peyi ki pral fè m wè m se yon bagay. Bon kantite nan nou ki gen paspò oubyen kokorat nou ye? Kokorat fini wi. Yon paspò ak fò moun? Egal la, nou wè mwen menm toujou ap di sa la, e mwen m ap pale an konesans de koz. Paske m gen 26 an m pral Ozetazini. M ap pale an konesans de koz. Moun ki nan dyaspora, majorite nan yo se kokorat. Dyaspora se apèn, se apèn 15 a 20 pousan moun ki anndan l ki bon. Sou chak 100 ayisyen ou jwenn nan dyaspora se 15 ki bon. Lòt, lòt 85 pousan e kokorat li ye. Kokorat ki pa gen anyen pou wè avèk Ayiti. Kounye a si nou konnen n ap ba kokorat sa yo dwa de vòt, paske m wè nou gen foli, nou pral, nou pral pran bagay pou n al bay dyaspora vote. N ap kraze mouda peyi a nèt. Paske gon bann moun ki nan dyaspora a, bagay ki rele Ayiti a yo pa vle wè l menm. 85 pousan nan yo ki aletranje pa vle wè Ayiti. Si Ayiti a te disparèt, yo t ap kontan. Kounye a mwen n ap ranje kò nou pou nou ba yo vote. Tout moun y ap kenbe lan zam jiskaprezan, jiska prèv di kontrè, tout moun yo kenbe Ozetazini, lan Florida, lan moun k ap voye zam ann Ayiti, tout se malere. Tout se moun ki gen fanmi yo ann Ayiti ki pa ka manje. Se yo k nan komès zam, voye zam ann Ayiti. Kounye a lè w pran, kounye a ki polis pou ta genyen? Lè w pran nèg te polisye, nèg la te yon polisye anndan lapolis la ann Ayiti, nèg la rive Ozetazini, li natiralize ameriken, li gen dyab la nan men l, epi kisa l ap fè? L ap voye zam sou Ayiti. Epi paspò ameriken l nan mouda l. L ap achte zam Ozetazini, voye zam ann Ayiti. Men m pa wè misye se yon, m pa wè misye se yon cheve kalalou non. Dayè m pa konn, m pa konn gen gran nèg nan polis ann Ayiti. E malere k nan polis la. Misye se yon ansyen polisye ayisyen l ye. Ke yo ka bay 35 an prizon la a. Gon ti fanm dènyèman la yo pran menm kout baton an, nan mwa fevriye a. Malerèz. Moun sa yo gon hèn sou peyi a, se yon bagay terib. E se sa k fè w wè, gade byen pou nou wè nan dyaspora, nou pa wè gon gwoup de moun ann Ayiti moun sa yo renmen? Nan dyaspora, 85 pousan de moun m ap pale nou an, yo gon gwoup moun ann Ayiti ke yo renmen. Sa vle moun sa yo, yo fè, yo fè kavalye pòlka. Yo gon gwoup moun byen defini ke yo renmen. Bon, toutotan ke Egal la, toutotan ke nou wè ke nou, nou, nou menm k ap viv ann Ayiti la avèk Ayisyen k vle ki deyò yo, paske mwen menm, fèt atansyon. Dayè se sa k fè m di 85 pousan. Gon 15 pousan Ayisyen deyò a la, se wololoy. Se wololoy de moun ki pou Ayiti chanje e ou wè moun sa yo, moun sa yo se mouri y ap mouri. Moun sa yo p ap viv. Moun sa lè w kwaze li di w kilè m ap ka tounen lakay mwen? Mwen anvi al fè yon ti vakans wi. Gen lòt la li menm, se l ap tann Ayiti disparèt. Li te dwe wè viv ansanm tiye depi e moun k ann Ayiti. Kon la e moun sa yo nou bezwen pran pou n entegre la? Moun sa yo kite la, ki mele moun nan moun sa yo? Lan pil sa n gen k pa bon yo, nou gen yon gwoup ki k ale, kon la nou bezwen entegre yo la, entegre yo lan kisa? Nou wè yo gen pòt, nou wè yo gen konpòtman moun ki bezwen peyi sa? Ki fè n bezwen entegre yo a? N ap achte moun deyò pou n entegre yo. Entegre yo lan kisa?